Atis Wanito back. Gade video sa pou jiska la fen paske ou pral tande anpil pawòl nan video sa. Sa k ap fèt, sa k ap fèt, nou konn non pa m deja, se Aken 9 milyon ki la pou l fè w konnen tout sa k ap pase de atis ayisyen yo. Fanatik Wanito yo, sa fè lontan ke nou t ap tann atis ke nou renmen anpil la, ebyen nou pa t janm ka jwenn li. Ebyen Wanito nan moman m ap pale avè nou la, gen yon nouvo pwojè la li menm avèk atis Anie Alerte. M p ap ba nou manti, Anie Alerte kontinye ap fè anpil moun fè anpil pale anpil de li nan moman ke m ap pale avè nou la. Si tèlman Anie ap kraze entènèt la. Fanatik Wanito yo, bon nouvèl, ebyen nou pral jwenn Wanito trè byento la avèk atis Zile, atis moman, atis k ap fè anpil pale anpil nan moman ke m ap pale avè nou la. Si Anie Alerte, Zile pa t ap mennen jounen jodi an la, Roody Roodboy pa t ap sòti pwojè sa a. Pwojè sa t ap fèt kare ret nan kwen kote ke fil arenyen t ap kouvri l, pousyè t ap kouvri l, Roody Roodboy pa t ap janm sòti pwojè sa a. Se pa rapò avèk Anie Alerte k ap mennen ki fè Roody sòti pwojè sa a. Roody Roodboy se yon atis kote ke nou pa gen dout sou li, se yon chanpyon nan kanaval, se yon nèg ki abitye fè gwo hit. Men gen kèk tan ke Roody Roodboy ap choute deyò, tout sa l sòti trè mal pase, yo pa ateri, elefan yo pa souke kò yo. Nan moman an la, Roody Roodboy remake kòm entèlijan, li wè Anie Alerte ap byen pase avèk Zile, kisa l fè? Ebyen li kouri sòti pwojè sa a on fason aske pou l patisipe nan limyè Anie Alerte la. Gen kèk tan depi lè Roody Roodboy te fè konnen ke li pa bezwen medya a, Roody Roodboy ap pase on move moman. Depi lè l di ke li pa bezwen medya a, ke tout sa l ap fè l fè l pou kont li, l ap pase yon move moman, e tankou Roody Roodboy te fin disparèt nèt sou rezo a. Nan moman m ap pale avè nou la a, pwojè sa a plis sanble avèk yon pwojè Zile ke l sanble avèk pwojè Roody Roodboy. Paske lè w al gade anba videyo, majorite moun k al gade videyo k ap kòmante, k al gade videyo a k ap kòmante, tout moun ap kòmante Zile, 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 Zile. Jounen jodi an la a, èske nou konnen ke gon pakèt atis ki fè featuring ansanm ak yon pakèt nèg ki te gen limyè sou yo, men atis lan li menm, li santi si l sòti pwojè sa a, ke nèg, ke avèk moun ke l featuring nan, li pral bay nan limyè a, anpil nan yo, yo fè ipokrizi, yo kite pwojè a nan kwen. Sa gen dwa rive lè atis la sòti yon albòm, ou dekouvri atis sa ke ki te featuring avèk gwo atis sa yo. Anpil nan yo se sa yo fè yon pakèt jèn talan. Nan moman ke Roody Roodboy te fè mizik sa ansanm avèk Zile, ansanm avèk Anie Alerte, li potko Zile, se te yon moman ou gen pou wè ke Anie Alerte te tèlman bezwen featuring sa, si Roody Roodboy te sòti l, li t ap yon gwo bagay pou Anie Alerte. Men jounen jodi an la, sòti pwojè sa plis yon gwo bagay pou Roody Roodboy ke Anie Alerte. Paske, lè n ap gade, pa t gen moun ki t ap panse avèk Roody Roodboy, pa t gen moun ki te, pa t gen, Roody Roodboy pa t nan aktyalite a ditou, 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 ebyen Anie Alerte remete l sou map la. Aprè eskandal ki te genyen ansanm avèk Roody Roodboy e avèk Master Brain nan, la ankò yon fwa se te yon lòt pwoblèm ankò, la Roody te pran yon gwo frap, anpil moun te santi ke Roody pa t sipoze nan dega sa a, nan tripotay, nan pale, nan blo nèg, nan pale dèyè do zanmi, nan ipokrit, nan tout jan de bagay. Sa te fè yon gwo bri. Men menm sa m ap ret tann, m ap ret tann sou mizik sa a, èske Master Brain li menm, li pral fè yon kòmantè? Èske Master Brain li menm, li pral fè yon ti challenge? Èske Master Brain li menm, li pral felisite ou kritike? La a nou pral gade èske nèg sa yo byen oubyen èske nèg sa yo fache tout bon vre. Pa bliye ke m te ba nou randevou. Mwen te di nou konsa ke Anie Alerte ansanm avèk Rutshelle Guillaume se vre yo kòkòt a Figaro. Nou te wè kòmantè te fèt kote ke Rutshelle Guillaume te felisite Anie. Men m ap rete swiv pou m wè èske Rutshelle Guillaume pral gouye, pral danse sou mizik Roody Roodboy. Jounen jodi an la, m ap di felisitasyon avèk Anie Alerte. Ki travay, ki travay, ki met tèt li nan yon nivo kote tout moun ap aklame l. Li kanpe bèl devan benn li, men pi gwo felisitasyon an m ap voye l, m ap voye l pou mayestwo Zile a, pou tout mizisyen ki kanpe dèyè do Anie, k ap fè Anie pase bèl. Pa bliye apiye, mwen menm m poko gen kote pou m apiye non, m pa konnen, m pa konnen si w apiye ou menm, si w pa apiye. Si w apiye, w a kòmante pou di w apiye, si w pa apiye, w a kòmante pou di si w pa apiye. Men jiskaprezan, nou ap gade la a, e videyo a pase a 300 000 view, n ap ret swiv pou n wè disi lendi, si l ap pase a 1 milyon. Non pa m se Ras Lion, pa bliye abòne, pataje, like!